Bonswa, bonswa, ou sou platfòm Wilogy a. Jodi a nou back ak yon nouvo videyo kote nou pral pale w kiyès ki nèg G-Shit yo e kòman yo te arive fè e kòman yo te arive vin fòme G-Shit. Boule n pral boule l. Chak jou nan trap n ap boule l. Chak jou nan trap n ap boule l. Chak jou nan trap n ap boule l. Chak jou. Si w renmen ti enfo ak news sou atis nou yo, abòne ak chanèl la pou w ka rete konekte. Deja si w renmen travay la k ap fèt la tou, just klike sou ti bouton like la ak kite yon ti grenn kòmantè pou n ka ret konekte. Léogâne, Jakmèl, gen lè w poko wè jan rap bèl. Sanble w pa janm al Pòtapiman, gen lè w poko wè jan la. M konnen anpil nan nou konnen nèg G-Shit yo ki gen Asap Fresh Jesus, 14 G-Shit e 47 G-Shit. Se yon gwoup anpil moun renmen, konsa tou yo fè anpil bèl hit deja tankou Rambo, Balèn Bouji, etc. Premye mizik ki ta pral fè nèg yo koni, se te mizik Balèn Bouji a, menm lè tou se pa tout nèg yo ki te sou li. Ayayay, Easy way, fit mwen tete. N ap pete chanpay, vè ap tenke. Madanm ou te la, l te pran senke. Sou Facebook, mizik mwen fè senke. Menm lè se pa yo tout la ki te sou mizik sa, se te sèl Asap Fresh, men se mizik sa ki te fè yo tout la vin koni. Yo tout konn jwe mizik sa sou sèn. Pandan n ap pale la, mizik sa depase 1 300 000 views sou YouTube. Léogâne, Jakmèl, gen lè w poko wè jan rap bèl. Sanble w pa janm al Pòtapiman, gen lè w poko wè jan la bèl. Lè m sa fole. Aprè mizik Balèn Bouji avèk kèk lòt ankò, yo te arive jwenn sipò anpil lòt gwo atis ki fè non yo deja, tankou Fantom ak Izo, etc. Ak kèk lòt atis ankò ki te vin feat avè yo e kolabore. Konsa tou Fantom ak Izo te ba yo aksè fè mizik nan studio yo a gratis, tankou Tapajè Record e ak Oyewe. Kèk mwa aprè yo te vin fè mizik Ayayay la feat Mechans-T, yo te vin fè remix la avèk Steve Joe Bryant. Yo te vin ap jwe anpil gwo kote, konsa tou 47 te tou vin avèk mouvman lage kò l nan foul la. Boule n pral boule l. Chak jou nan trap n ap boule l. Chak jou nan trap n ap boule l. Chak jou nan trap n ap boule l. Aprè kèk mwa ankò, yo te vin fè yon lòt gwo hit ankò ki se Rambo. Mizik sa te soti an desanm 2018, tout moun te renmen mizik sa e yo t ap danse l. E menm mwen, mwen te konn chante l. 14 G-Shit te yon sepa beat ki te konn abite chanpyona e li te yon basketè tou. Nèg yo te arive kwaze nan yon chanpyona tounwa baskètbòl ki t ap fèt sou plas Jeremi. Aprè yo te vin antann yo, yo tou fòme G-Shit. Kèk mwa aprè, yo te vin sòti premye mizik yo ki se Chak jou nan trap m ap boule l, chak jou nan trap m ap boule l. Boule n pral boule l. Chak jou nan trap n ap boule l. Chak jou nan trap n ap boule l. Chak jou nan trap n ap boule l. Pou m byen di w, avan gwoup nèg yo te rele G-Shit la, G-Shit la se te yon baz kote ti jèn te konn vin fè lè dòmi. Anpil moun gentan konn sa m ap di a. Ayayay, Easy way, fit mwen tete. N ap pete chanpay, vè ap tenke. Madanm ou te la, l te pran senke. Sou Facebook, mizik mwen fè senke. G-Shit se premye gwoup trap nan PBC, malgre nou prèske pa tande yo nan moman an la, men yo fè non yo nan trap ayisyen nan. Se la n ap mete fen nan videyo a, mèsi a ou menm ki t ap gade videyo a. Pa bliye kite yon kòmantè ak yon like e pa bliye abòne ak chanèl la. Gen lè w poko konnen, gen lè w poko konnen, gen lè w poko konnen, gen lè w poko konnen. Wilogy, Wilogy, gang, gang.